Wi, e an palan de sa, ki non datis ou menm? Bon, non datis mwen, tout moun konnen mwen se Black is Bae. Black is Bae. Oh, bèl non papa, mwen renmen sa papa. Non, ou se Black Black la vrèman wi, Black is Bae la nòmal. Moun pase m nwè a, sa fè m konprann. Men monchè, non, bagay nòmal. Sa pwoblèm monchè, ou konnen. Toutan ou koulè yon fason, e lè sa ou gade ki non k ap pral avè w, ou konprann menn. E mwen renmen jan w abiye a wi menn. E sa fè m plèzi tou menn, m wè jan w abiye a menn, ou byen poze menn, ou konprann. Ya, ou konnen lavi e konsa, ou ba jèn yo gou wi menn, ou ba jèn yo gou pou yo rantre nan domèn ou an. Non, pa egzanp, lè w ap pase mizè pou rive nan yon bagay, e gen lòt k ap fè stil sou ou, fè, non, gad jan misye ap fè, li pase mizè, fè grimas, ou konprann? Non, lè w ap fè yon bagay, fò w pa pè pran desepsyon pou rive. Oh, men atis yo parèt ankò papa. Oh, sa fre la. Atis la fre wi. Oh. Kòman w ye atis la? Bonswa, bonswa. Bonswa, bonswa. Men ou fre wi. Mèsi. M kwè ou menm se kòman w rele? Parada. Parada, e non datis ou? Men vrèman non w? Wedney Falon. Wedney Falon. Monchè, m vrèman kontan, vrèman kontan pou domèn ou an. Paske antanke yon jèn, si ou pa chwazi jounen jodi a, ou pa kenbe zam, e antanke yon ti jèn, ou pa chwazi lage kò w nan lari a, se yon bèl, e kòm m ta di, e se yon bèl chwa. Paske gen anpil moun, anpil ti jèn, sof yo lage kò yo nan lari, osinon yo chwazi kenbe zam, malgre peyi a pa ofri nou anyen. Men si ou menm ou chwazi antre nan yon domèn, e feyton pou ka fè pèp la plezi, pou ka fè popilasyon an plezi, sa vrèman fè nou kontan. M konn ap wè w sou rezo a, m vrèman renmen fason w jwe. M vrèman renmen fason w enterese m. Men poukisa kounya la ou chwazi. Wi. Wi bon. E poukisa se antanke yon jèn fi, poukisa se sa ou chwazi antre nan feyton e pou ka fè popilasyon an plezi? Bèl ti lòt bagay gen pou fè, e poukisa se sa ou chwazi? Bon, feyton an se yon bagay m vrèman renmen, depi lè m ap gade Fednaelle, Blondine, e Fednaelle se youn nan atis m renmen anpil. Wi, Fednaelle trè pwogrese, vrèman pwogrese. E vwala, e m renmen feyton an, m renmen fè bagay. Men èske se Fednaelle w ap imite osinon? Non, m te pa imite Fednaelle. Si m t ap imite l, m t ap gentan. Ya, sa di sa se devouman w, se yon bagay ou devwe pou li. Men se pa yon foli ki fè w fè sa. Se pa foli, e pa pou fè moun wè. Ya, ou renmen atis. E m t ap swete w kenbe la, kontinye travay pou popilasyon an. Paske popilasyon an viv de ou menm. Paske tout tan m tande y ap di Faradja, Faradja, m toujou wè l sou rezo yo, men m poko janm kontre fas a fas ansanm avè l. Men jounen jodi a, m wè kiyès ki Faradja a. M pa sèlman gade l nan videyo, jounen jodi a m wè fizikman palan, nou rankontre ankò. E mwen kontan sa, e toujou kenbe la. Men èske lè w rive yon kote, ou p ap kite sikonstans yo fè w fayi pou w lage sa, domèn sa? Bon, m pa tout a. M pa ka fin di wi, m pa ka di non. Ya, paske sikonstans yo vrèman, move lavi gen dwa fè w rive nan wout, ou ka kite l, men sa se sikonstans k ap fè w kite l, si w ta kite l, men se pa pou di se yon foli w te gen. Pa nenpòt ki bagay ki ka fè m kite l. Ya, e m renmen sa wi. M renmen sa, e staff ou a menm, kòman l rele menm? Pololo tèt kònich. M vrèman renmen sa, paske dèfwa mwen menm tou lè m p ap fè anyen, m chita epi m distrè m nan kèk videyo, e m toujou make Pololo tèt kònich epi m rantre sou chanèl la. E vrèman atis sa, e li te la avan w, li gentan prezante l, e m fè kèk ti entèvyou ansanm avè l, m wè l vrèman devwe. E ou menm antanke yon jèn, m wè w vrèman devwe. Paske lè w ap byen gade, gen anpil jèn ki lage tèt yo nan mizik, gen anpil jèn ki kenbe zam. Gen moun ou wè ki vin sou latè. Moun nan pa vin regle anyen. Men si ou menm ou jèn, ou panse a lavni epi ou gen yon pwojè, ou gen yon rèv, sof sa se objektif ou. Objektif ou pou se yon atis demen. Byen ke kòmansman yo toujou difisil, men demen w ap devni yon atis pwofesyonèl. E m renmen sa. E m ap swete w kenbe la. E byen petèt, ka gen lòt atis jodi a se gran jou pou nou fè entèvyou avèk atis yo, pou nou konnen kiyès yo ye, kisa yo renmen, kisa yo ta vle. E m kwè ke gen lòt atis ki pral vin la toujou. E n ap tann yo pou nou wè. Èske ou konnen m vrèman renmen fason w jwe a? M gen yon ti pitit la, m pral fè l vini pou wè l. M wè l toujou enterese de nou menm, li toujou ap gade nou. M ta renmen fè l vini ou menm pou enstwi l pou mwen. Pou ka fè l devni yon atis menm jan kon ou menm paske m renmen Faradja. M vrèman renmen Faradja. E kote Esther? Pase non. Ay pitit mwen renmen an. Ou konnen mwen non? Pitit ou? Wi, ay pitit mwen. Sanble. E sa se atis Esther. Mwen toujou ap efòse m ansanm avè l pou m wè si l ta devni yon atis demen. Paske mwen se yon bagay m renmen anpil, atis. Se yon bagay m renmen anpil lè moun nan li menm li chwazi achte popilasyon an. Li chwazi fè popilasyon an plezi e sa fè m plezi anpil. E sa k fè mwen menm m vle enstwi l. M vle, m ta renmen pou l fè yon amitye ansanm avè w ou menm pou w ka ede l avanse pou mwen antanke yon timoun e pou ede l pou mwen nan, ya, nan, kòman, ya, nan domèn ou an, eskize m, nan domèn ou an. Nou pa gen pwoblèm. Ok. Ou, èske ou renmen atis? Ou renmen atis? Di renmen atis, wi. Ebyen, si w renmen atis, kenbe lekòl ou, al lekòl, pa derespekte manman w, pa derespekte papa w, epi respekte tout moun nan lari a. Epi fè zanmi avèk atis, pou w ka enstwi, pou w ka devni atis demen si Dye vle. Ou tande? Ou se bèl pitit mwen, m ta renmen w devni yon atis. Ebyen mèt ale, al fè travay ou. Wi. Ti kanpe pou mwen. E gen atis k ap vin la toujou, sof mwen menm fason m abiye a nou fon sèl abiman. Mezanmi! Oh, se yon bagay pwograme wi. Bonswa. Nou salye. Non, ou vrèman bèl wi. Mèsi. Men koulè zanno, men koulè pantalon, men oh. Kòmsi se yon bagay nou pwograme wi. Men se yon bagay, sa se yon kwazman. Non, men banm di w. Paske mwen vin nan premye, mwen met pantalon wouj. Atis sa vini dezyèm, met pantalon, men sa twazyèm, met pantalon wouj la. Men èske ou te konnen si pa t gen atis sou latè pa gen moun ki t ap viv? Non, men si m te konnen se konsa ou t ap abiye m, m t ap mete yon lòt koulè. Non, men se atis ou ye, ou p ap kapab. Non, paske. Non, banm di w. Se pa pou di se yon bagay m te konnen m t ap. Non, ou pa bezwen konnen non. Kòmsi se lespri nou k mache ansanm paske se. Sa vle di la se yon sipriz ou fè m la patnè m. Ya, se atis nou ye. Bon m di w, se pa mwen ki fè w sipriz non. Paske mwen menm se gade m gade m wè atis yo parèt la. Yo vin nan entèvyou a. Epi abiman pa lèd non, nou sèl la wi. Bon, m se atis avèk atis. Mwen menm so. Men sèl bagay w abiye pi chè pase nou. Non, non, non. W abiye klasik. Bon m di w. Non, non, non. Wi, non. Bon m di w, kèlkeswa fason atis la abiye, li rele atis. E l ap travay pou popilasyon an. Tout moun renmen l. Ou ka wè m abiye konsa epi popilasyon an renmen w ke mwen menm. Yo renmen atis pa djake mwen menm. Ok, an palan de sa, e ou fèk parèt, e atis la nou pa konn non w, se ou k pral di moun yo ki non w. E sof m konnen gen anpil fanatik k ap tann atis la ki pral prezante l la. E kiyès ou ye an palan de sa? Non atis mwen se Daïlissa. Daïlissa, waw! Bèl non wi, Daïlissa. Non sa fre anpil wi. Non pa mwen se Daline. Daline. Waw, m vrèman renmen non an. Daline, Daïlissa. Waw. Bèl non wi. Men atis la ou, m konn wè n ap jwe ansanm, èske kòmsi se envite ou envite osinon nou chwazi pou nou travay ansanm osinon se nou ki te fonde staff la ansanm? Avè atis Black mwen pale a se. Oh ok bon sa vle di lè m te fenk nan gwoup la. M te gen yon fwa m sonje m te al yon kote, m te wè medam yo te abiye yon fason, m te di sa fè m plezi anpil jan yo ye a. Kounye a la m te di bon medam sa yo fò m ta jwe yon sèl gwoup ansanm avè m si sa ta fè yo plezi, men m pa t kwè gon bagay m te kouri moute sou li, ou konprann, konsa dezespwa. Ok, ok, ok. Sa vle di sa w konnen lè w se gason. Fò jwe ti may ou konprann. Kèlkeswa se yon fanm ou ta pral koze avèl, fò jwe may pou rive sou fanm lan. Ya. Tande? Ya, mwen renmen sa. Kounya m ou pa t menm vle asèpte menm. Ya. Men sa vle di, m te wè yo ansanm, m pa konn si te lekòl yo te soti, se kèlke toujou nan sèvis, ou konprann. Ok. Kounya m t ap fè ti dyalòg ansanm avè yo. Men m sonje m te nan yon gwoup deja, ou konn, m te wè 2 medam, yo te ban m presyon. Men malgre m pa t pran presyon an, men yo te fouye m. Yo te menm pran kòb sou mwen. Sa vle di ou konnen, sa vle di, kon m sonje sa k te pase m lan, m toujou yon jan, yon ti jan, met kontwòl. Malgre sa m reziye m. Wi, se konsa l ye. Men, èske w konnen atis, staff Polo Tèt Kònich, li kòmanse pran pwomosyon, ou konn sa? Paske m ap swiv li, m wè l kòmanse pran pwomosyon. Li gen anpil fanatik dèyè l. Nou son bagay m swiv tou, paske son bagay ki fè m plezi. Ok, e an nou kounye a nou pale ansanm avèk atis Daïlissa. Bon, ou menm poukisa ou chwazi antanke yon timoun, paran w fè w, ou pa jwenn paran w atis, bon m pa konnen m di, ou pa jwenn paran w atis, e ou menm ou chwazi pou ou menm pou se yon atis, e ou vle travay pou popilasyon an. Men poukisa se sa ou chwazi? Èske depi w piti se devouman w osinon se pandan w wè yon lòt moun ap fè l ou chwazi fè l? Rèv ou. Ya. Se m renmen sa. Men depi kilè ou kòmanse reyalize rèv sa? Paske depi m piti m te panse sa te nan tèt mwen. M pa t janm jwenn yon moun ki te pou apwoche m pou m te avanse ladan l. Men akoz m te vin jwenn yon zanmi ki te pale m de feyton sa, m te vin rantre tèt mwen ladan l, dèske m te renmen sa. Ok. Men ou menm avè Paradja, nou sanble a de sè wi. Èske se paske se atis nou ye a osinon èske se fanmi nou ye? Non, mwen Paradja pa sè. Sa wè blag. Mwen pou mwen menm m pa konn si te se twonpe medam yo ap twonpe nou, m sanble sa wi. Paske m wè nou te pran menm abiman. M ta wè m pa egzanp m kwè ki di w. Akoz de li menm sa fè m nan feyton an. Men m pa t janm konn si l t ap vini la. Ya men m wè nou gen menm prestans, nou gen menm koulè epi men nou fè menm koulè abiman. Nou konn ki di w menm zanno. An men sa li te gentan pale nan menm mwen ki rad la pral mete mwen vin pale sou akole afè m tou. Se sa fè m te mete. Men kounya la, pandan m wè nou gen menm abiman, èske kounya la nou gen menm devouman? Ou panse nou gen menm devouman osinon kisa ou panse de sa? Wi dèske se li ki fè m. Li menm ki fè w. M vrèman renmen fason nou jwe. E m toujou ap swiv nou. Dèfwa lè m pap fè anyen, se avèk staff Kolo Corniche mwen distrè m. E an palan de sa, m konn tande, m konn wè yon lòt atis wi, e ki se Guerline. M vrèman renmen atis sa tou. Bon, m gen enpresyon jodi an, l ap parèt ankò. L ap parèt nan entèvyou a paske se sa fè m te envite tout atis yo nèt nan entèvyou a, m konnen ki devouman yo. L ap parèt pou nou. Tèt chaje. Waw! Bonswa tout moun. Salut Guerline, sa ka fèt? Guerline? Waw! Men Guerline fò w veye a sa ou va kidnape w. Ou fre anpil wi. Mèsi. Nou menm tou nou tout fre. E m ta wè nou. Men m ap panse yon bagay. Men genlè ou fè, pandan w ap fè entèvyou sa ansanm avè nou la, m sispèk ou fè entèvyou sa an trèt. Kòman sa? Paske m wè twòp wouj. Non, ban m di w, non, se pa trèt, non, ban m di w. Non, ou fè twòp, wi. Non, se pa te, paske lespri atis yo an kominikasyon. Lespri atis yo, yo akòde ansanm. Konn sa y ap rele yo a, lè yon bagay akòde, kòm se kòmsi se yon gita, de gita ki akòde. Ou wè lè yo akòde, yo bay menm son. Ok, ba. Yo bay menm son epi yo vin agreyab. E sa k fè, lè w ap defini lamizik, li di w lamizik, li di w lamizik c'est une son agréable. Li enteresan a lespri. Agreyab a lorèy, enteresan a lespri. Kòmsi agreyab nan zorèy epi enteresan a lespri, kòmsi de gen enstriman akòde. E sa fè depi nou parèt la, nou tout sanble. Paske nou tout se atis epi nou nan sèl domèn, nou tout sanble. An palan de sa, Guerline. Waw, Ayisyen nou yo fre. Non, laverite. Vrèman fre. Yo ka di nou gen koulè nwa, men se orijinal nou gen. Men Black, an palan de sa, si nou te gen peyi, nou te gen moun ki t ap fè peyi. Ayisyen nou yo, yo t ap gen, t ap vrèman gen valè, wi. T ap vrèman gen valè. Wè, si pou di m, te gen leta nan peyi m, jan m wè leta ap devlope nan lòt peyi yo, mwen menm m pa t ap janm pile peyi moun. Ya, m vrèman renmen sa. Bon, Guerline, chak fwa mwen toujou wè w, w ap jwe feyton, w ap fè kè popilasyon an kontan, popilasyon an ap swiv. Waw, waw. Ok, wi, men bay sa.